Pèp ayisyen, faut-il en rire ou faut-il en pleurer? Kòman nou ye? Fò nou pale avè nou, kòm akoutimé. Ankò m ap di nou, depi w renmen videyo an, pataje l ak tout Ayisyen pou yo tande e kontinye abòne avè l, ki enpòtan pou w kab toujou konprann lè reyalite. Pèp ayisyen, w ap soti kote w ye a, men fòk ou rekonèt a pwòp tèt pa w, nou menm, nou lè Ayisyen, nou te fè yon erè. Lè sa a, w ap santi ou pwisan. Moun p ap ka envite w pou al Jamayik pou al bwè diven, pou pase w nan tenten. Lè sa a, pyès moun p ap kapab di w frape pòt li twòp, li bouke avè w, men kite l dòmi. Pèp ayisyen, lè an rive pou rekonèt tout bon ke nou menm lè Ayisyen, lè w gade 180 tan, 200 zan pre endepandans, 220 tan, nou menm, se pa pil e pa pakèt, soti de lougawou rive nan bandi jodi a, paske moun pa t konn chape pitit nan peyi sa a depi tan lontan. Kounye a bagay la modènize. Wi, se modènizasyon kriminalite a, se li menm ki rive sou nou, ki rive sou bandi a. Paske bagay la la depi lontan, depi nan nesans nasyon sa. W ap bèl pèp ayisyen, se lè w rekonèt nou te fè yon erè, nou bezwen korije l. Lè sa a, entènasyonal la ap di wi, apa te gen tèt pansant nan peyi sa a. Paske yo di an fransè, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ou konn sa. Ebyen, nou kab korije tout erè ke nou fè dès le départ. Se sèl kategori moun sa lougawou bay chans, se moun ki gen anpil plim sou kò yo, lougawou a di l pa pral pèdi tan pou retire tout plim sa yo sou moun epi bay moun sa yo chans. Apre sa tout moun nèt! Paske pèp ayisyen an soufri anpil e l ap soufri lontan. E nou pran anpil frap, anpil san koule. Wi, soti de lougawou pou rive jodi a, nou frape anpil. Pèp ayisyen, lè konsyans lan rive, bay bouda w de tap. Sispann fè joujou. Fòne Senval ap sèvi. Ti Fòne! Se nou menm wi, ayisyen.